De la richesse et la richesse seulement. Marvens Promo. Pa de pauvreté. M dakò, m dakò. Pa ka gen povrete. M pa p aksepte sa nan maryaj. Wi, vwala, 100 pou 100. Maryaj k ap fèt kounya yo dwe modifye. Yes. Nou pa ka beni, pa ka dakò povrete a, mezanmi. Si se ou menm ou t ap dakò l tou, di m si se ou menm ou t ap. Pa rans ki gen isi. Mwen dakò, mwen dakò, 100 pou 100 dakò avèk demwazèl la. Sa l di a, waw, kèl entèlijans, hein! Sa yon entèlijans, gade ki ekstraòdinè, ki ekstraòdinè! Sa depase bon. Pa ka beni yon maryaj, epi pou n ap vin di m nan la richès. Wi, m dakò dan la richès, men povrete a, non, monchè, non. Nou pa marye pou n pòv, men nou marye pou nou rich. Nou marye pou nou rich. M dakò. Maryaj k ap fèt kounya yo, m swete ke demwazèl mwen yo, demwazèl mwen yo, jèn jan mwen yo k ap pral marye ki gen plan maryaj la, m swete nou pran bèl egzanp la. Bèl egzanp. Pawòl sa pa aksepte nan men pyès, pyès lidè, pyès bishop pa aksepte bagay dan la povrete sa menm. M dakò avè l wi. Pran poul, pran poul, pran poul.